depi yo fin anonse lanmò ti pitit sa a. Se gen yon bagay m ap viv, m pa bezwen eksplike moun li, e se youn nan rezon ki vin fè m ankò plis toumante. E ou konn sa m remake lakay nou, nou menm ki Ayisyen, laplipa nan nou, nou pa konn sa ki rele vrè lanmou. Nou pa konn sa ki rele vrè lanmou. E se youn nan rezon nou prefere nou prefere pwopaje la haine, j'ai bien dit la plupart. Nou prefere pwopaje la haine ke nou pwopaje lanmou. Nou prefere toujou bezwen akize yon moun. Alo mon amour, ban m di nou yon pawòl, tout moun konn paj Toya a, tout moun konnen l e Da se youn nan moun ki te fè, oh pitit, nou pa ka pale. Da se youn nan moun mwen kwè ki pèmèt ke travay Toya a rekonèt atravè tout la diaspora, atravè tout le monde, paske lè Da te konn ap chante, se yon bagay ki te konn vin touche w, ke tu sois vodouyizan, ke tu sois non vodouyizan, se yon bagay ki vin chèche w, paske ti pitit la te gen yon prestans e li te genyen yon vokal, e non sèlman sa tou, li te byen ankadre ak moun, ou wè li menm avèk moun ki konn avè l la, te fè yon sèl, e te gen yon edikasyon ki ta fèt. Jounen jodi an la, pou ti pitit sa mouri, alaplas pou konsyans nou ta ap travay pou n ap di, oh my God, sa m fè mal, pou mwen se moute nou moute n ap akize jèn dam sa. Se pou mwen nou atann nou pou l deja vin ap sou rezo sosyo, pou l vin ap pale. Nou pa konn sa ki rele emosyon, emosyon sikolojik. Se yon bagay lè li atenn ou, ou ka gen dwa pa ka pale. Cette fille là, j'ai l'impression qu'elle est par terre. Ok? Paske si travay li ka rekoni, m kwè ti pitit sa se te youn nan moun ki te fè yo rekonèt travay jèn dam sa. Men mezanmi, gen konsyans, timoun nan mouri jodi an, pou nou gentan ap moute sou rezo sosyo, pou n ap akize l, n ap di se li ki koz lanmò timoun nan, n ap di se vann li vann li, men kiyès nou ye Ayisyen? Nou pa gen, ils sont sans pitié man. Ki moun nou ye? Ki moun nou ye mezanmi? Chak jou se yon sèl bagay m ap pale, m ap pale de emosyon nou, de jan nou ye. Timoun, la psychologie des gens, se yon bagay pou nou pa jwe avè l. Ti pitit lan mouri, tifi an sou chòk. Men mezanmi! Je trouve ça va loin, fanm Lagonav. M twouve moun yo ale lwen nan mechanste, nan medyokrite yo an. M twouve n al lwen. Nou pa viv sitiyasyon, m gentan wè post, e yo te, papa te konn ap mande ti dam lan lajan. M pa t la, m pa konnen si se vre, si se pa vre, men m se yon èt imen ki gen konsyans, ki genyen yon, wi, eskize m, entènèt lan ap boge un petit peu, men m twouve, pou de vrè, mwen m se yon moun ki gen konsyans, lè yon moun mouri, m pa chèche, premyèman, m pa kouri mande kisa moun nan te genyen, sa se mwen, sa se pèsonèl, e m p ap kouri mande kisa moun nan te genyen, m ap tann, m ap li, m ap eseye konprann sa ki pase an. Sa se premyè choz. Dezyèm choz, ou pa kouri akize yon moun ki t ap pran swen de yon timoun konsa. Moun nan t ap pran swen timoun nan, moun nan te toujou la avèk timoun nan. Si w konn timoun nan, se gras ak moun sa. Oh! Men sa se pa sispann moun nou, on dirait on n'est plus humain pour de vrai, sa w di an se vre wi, men se grav. Timoun mete nou nan plas jèn dam sa 2 segond non, alo cheri, mete nou nan plas jèn dam sa 2 segond non. Tout kote l ye, ti pitit la la, mache travay ansanm, yo gon bagay kiltirèl yo t ap fè ansanm. Pou jodi a pou n ap akize ti dam sa, san nou pa panse a psikoloji moun nan. Men se grav! Pou n ap di se li k tiye timoun nan? Pou nou vle pou l moute sou rezo sosyo kounye a pandan ti pitit la mouri an? Guys, come on! M konprann nou gen dwa mande kòman l ye. Sa m pa gen pwoblèm ak moun ki ap di kòman l fè mouri paske se avan yè ti pitit la te la sou rezo sosyo a, il y a moins de 5, 6 jours de cela, li te la sou rezo sosyo a. M gen dwa konprann nou mande kòman l fè mouri, men se lakizasyon, akize ti dam lan di se li ki tiye l, oh se pou l rann kont, se pou l vin moute sou Facebook. Ay guys! Nou poko chen pèdi yon être cher? Mezanmi! Pa gen yon moun non lanmò ti pitit sa pa touche. Jodi a si w ka pale de li, se gras ak dam sa. Mezanmi! Jan ti dam sa te konn ap pran swen ti pitit la, jan l te renmen ti pitit lan. Nou pa gen, nou genlè poko konprann ti pitit la t mouri a se yon gwo kou l ye pou travay li ta fè. Mezanmi fanm lagonav. Nou genlè poko konprann travay li tap fè a vin pran yon gwo kou la, travay, djòb li tap fè nan sosyete ayisyèn nan pran yon gwo kou. Paske ti pitit sa se li k te nan tèt sa l tap fè a. Se li k te nan tèt li. Se kòmsi se te Da wi te to ar la. M pa konn si nou konprann sa m ap di an. Sa m ap di an gen dwa twòp pou nou, paske nou gen dwa pa konprann travay ki t ap fèt lan. Se kòmsi se te Da, ou pa konn wè se depi Da chante tout tèt moun cho? Mezanmi guys fè atansyon non. Nou pa kab tiye moun konsa psikolojikman mezanmi. Nou pa kab tiye yon moun konsa. Bagay la, bagay la. Bagay la vin chèche m wi lè m wè sa n ap ekri pou de vrè. Yo. M gon ti pitit, m konn fè defile de mòd avè l. M ap ba nou egzanp. M pa moun ki pral mande toutan pou yon moun. Men m gon ti pitit ki rele Josiane, moun ki konnen m konn abitye wè Josiane nan defile de mòd mwen. Josiane se yon timoun mwen tèlman renmen, m pa pale de Josiane toutan, m gen yon rezon poukisa m pa pale de Josiane toutan. Men se yon timoun m al, pafwa m menm al swiv Facebook li pou m gade kòman l ye. M tèlman renmen Josiane. Si yon bagay ta rive Josiane jodi an la, m pap ba nou manti, bagay sa ap frape m anpil paske Josiane se yon timoun ki trizomik 21 li ye. Li trizomik 21, se gras a Josiane si m konn maladi sa jodi an. Se gras a Josiane si jodi an mwen pap trete, mwen pa pale mal de timoun trizomik 21 yo ankò, mwen pa di oh se mangòl yo ye, mwen ka fè diferans e mwen vin konprann timoun sa yo se de seri de timoun ki tèlman gen anpil lanmou lakay yo, men se Josiane ki edike m pou mwen ka gen apresyasyon pou timoun trizomik 21 sa yo. Fèk imajine w, mande Bondye padon si yon bagay rive Josiane, nan ki eta m ap ye emosyonèlman. Men nou pa ka fè jan de bagay sa yo. Pou yon moun renmen yon timoun konsa, pou nou pran moun nan, n ap akize l piblikman, n ap di se li k tiye timoun nan, pou n ap mande moun nan kont jodi a la. Timoun nan se apremidi an la l mouri wi. Se pa depi maten l mouri non, se pa yè l mouri, se pa avan yè l mouri. Se jodi a apremidi an l mouri. Imajine w kòman ti dam sa ye. Si w konn manzè Da jodi a se gras a Toya. Pa fè sa ayisyen. Pa fè sa. Oh! Men nou mechan pou de vrè. Bagay la nèvan wi timoun. Nou mechan pou n ap fè jan de bagay sa yo. Nou pa kab detwi yon moun konsa. M pa kwè pa gen nou youn sou rezo sosyo an lanmò a pa frape. Imajine w si ou menm ki pa janm la 24 è sou 24 avè l, ok? Si ou menm ki pa janm la 24 sou 24 avè l, kòman sa frape w? Imajine w li menm ki te toujou la avè l 24 è su 24. Ti pitit la toujou tout kote avè l, ti pitit la rele l manman. Ti pitit la rele l manman timoun. Pitit Adeline bagay la grav wi. Ti pitit la rele dam lan manman. E manman l konn rele l wi. Ou menm ou pa konnen ti pitit la se sou rezo sosyo w tande vwa l sèlman lè l ap chante wi. Ma chérie Betty, ban m di w Betty Anne, nou rive yon kote se pa sikonstans peyi a, se nou menm ki pèdi moun nou ye an. Nou pèdi reyalite nou, on dirè nou tèt anba. Je ne sais pas chérie de quoi qu'elle est morte, je ne veux pas dire de quoi qu'elle est morte parce que je n'ai aucune idée. Tout moun ap bay yon ide, mwen menm m pa konn de kisa ke li mouri. Pa gon moun ki pat panse Da se te pitit manmzèl li te ye. Fòk nou pa fè bagay sa yo. Imajine ou wè li, ou menm se sou rezo a ou wè l, se sou rezo sosyo a ou wè l wi. Mwen menm avè w se sou rezo sosyo nou wè l wi. Bonjour mes amours. Se sou rezo sosyo nou wè l wi. Li menm li la 24 heures sur 24 avè l. Kounya pou panse w plis touche pa lanmò l ke li menm pou n ap mande l kont. Come on guys. Sa nou pa ka fè, fèmen bouch nou. Si nou pa ka di anyen, fèmen bouch nou. Si kè nou pa ka touche nou, fèmen bouch nou. Paske si mwen menm avè w, nou touche nan eta sa a, si mwen menm avè w nou touche nan eta sa a, panse 2 minit nan ki eta li menm li ye, timoun. Panse 2 minit kòman li atè a. Panse 2 minit kòman zantray li ap koupe l. Se yon èt imen li ye. Pa fè l sa. Ti pitit la te renmen n wi. Pa fè sa timoun. Gen konpasyon pou paran yo. Gen konpasyon pou pakèt bann timoun sa yo l toujou avè yo a. Pa tiye ti pitit la de twa fwa met sou li. Gen konpasyon pou ekip ki konn ap travay avè l la. Sispann avèk bagay dyab manje l, sesi, ou pa la timoun, maladi pa tonbe sou pye bwa se sou èt imen li tonbe. Pa fè sa tande timoun. Antouka se sa m te, se te sou kè m, gen dwa gen lòt moun ki pa fè sa m fè a. Gen dwa gen yon lòt moun ki pa fè sa m fè a. Gen dwa gen lòt moun ki pa konprann sa m di an, se pa grav. Omwen m pataje sa k ap pase nan tèt mwen, m pataje l avèk nou paske doulè a se pou nou tout li ye. Nou tout te ka nan plas li, nou tout te ka nan plas sa ke sa ki rive a te ka rive nenpòt moun nan nou, oke. Sa ki rive a te ka rive nenpòt nan, piga nou akize ti dam lan. Mete konsyans nou aklè pou nou wè ti fi sa ki konsakre l bay timoun sa yo, ki pase tout tan se tan l bay timoun sa yo. Imajine w si ou menm sa touche w, nan ki pwen ke li menm li touche tou. Nou konprann sa m ap di nou an? Te seryez? Moun sa serye? Mwen menm se paske m pa ka m pa ka pran moun wi. Si m te ka pran moun m tap rele nou. Ou fèzè, ou san konsyans, tout jounen wap pale moun mal, ou panse w pi siperyè ke moun, ou deja panse w nan pòt syèl la, Tandiske w ap fantasme sou pitit pastè yo, w ap fantasme sou moun ki akote an, ok. Si moun sa fè piblisite pou kremas li ankò m bloke l. Pa vin fè piblisite la. Ou panse w pi bon ke moun. Ou panse w pi bon ke tout moun. Ban m di w yon ti pawòl. Bagay espri matadò sipèb sa w gen lakay ou panse w rive deja? Fò kite sa w ap fè a, tande. Fò kite sa w ap fè a. En quoi ça te dérange moun nan se vodouyizan l ye? Fò kite sa w ap fè a. Paske tout peche se peche. Pa gon peche ki pi gwo pase lòt. Nou toujou panse nou nan syèl deja. Bon nou nan syèl se eta sa nou ye. On timoun mouri, oh wi, se dyab ki manje l, se dyab, bann konsyans. Nou pa wè nou pa gen nanm. Bann konsyans. N ap rejwi de lamò de yon timoun ap vin di konsa se dyab. Dyab de hell. Bon e si se gen pou dyab e kò e fout nou menm ki dyab bann lanmèd. Eskize m wi mezanmi. M rayi moun ap nève m wi. Wi m twò malelve. Ale. Ale m pa rele ankenn moun la. Yon timoun mouri bay Jezi lavi. Se pou bann ipokrit. Bay Jezi lavi w. Son timoun ki mouri. Son être humain ki mouri. Bonsoir mes amours. Son timoun ki mouri. Son timoun ki mouri mezanmi. On timoun, on timoun yon lòt ap leve n ap akize lòt lan. Sispann akize moun. N ap pale, n ap pale de dyab, nou genlè pa wè, e nou tout ki nan dyab la, nou tout, nou tout ladan l. Kisa w fè, w ap vin pale de Jezi, kisa w fè pou Jezi? A pa pale moun mal. Nou fèzè, nou tripotay, nou lang long. Tout jounen n ap pale, nou mete moun deyò anndan legliz. Moun ki pale premye moun ki pale moun mal, se nou menm. Nou gade kijan moun abiye pou nou kritike l, nou gad kijan moun nan mache pou nou kritike l, nou gad kijan moun nan manje pou nou kritike l. Pa gen fèzè pase nou. Ki diferans ki gen nan peche? Èske gen gwo peche, gen ti peche? Gen gwo peche, gen ti peche? Tout peche pa peche? Nou pi siperyè ke yon moun? Ebyen moun ki konn ap bat kout tanbou an, nou gen dwa wè se moun sa t rive nan syèl epi nou menm nou pa rive nan syèl. N al mande Bondye poukisa nou menm nou pa monte nan syèl? N a pral mande Bondye poukisa nou pa monte nan syèl? Lè sa l ap di nou se paske nou te konn ap fè tripotay sou moun. Lè sa l ap di nou se paske nou te konn toujou panse nou pi bon pase lòt. Nou toujou panse nou pi siperyè pase lòt. Bon, Jezi n ap preche a, nou genlè nou poko menm konprann Jezi n ap preche a. Paske si nou te konn konprann Jezi n ap preche a, se pa eta sa nou t ap ye. Si nou te konprann Jezi nou t ap preche a, nou t ap konprann Jezi te di konsa, Venez à moi, vous tous qui êtes chargés et fatigués, je vous donnerai le repos. Nou, si nou konprann Jezi n ap preche a, nou t ap konprann Jezi sa, se avèk fanm pwostitiye l te konn chita pou l ap manje. Si nou te konprann Jezi ke nou ap preche a, nou t ap konprann Jezi sa a, se fanm ki nan movèz vi, se avè yo. Zache ki te vòlè, se lakay li l t al manje. Èske nou bezwen m ba nou levanjil, bann salòp? Nou genlè panse m pa ka ba nou l tou? Nou genlè panse m, mwen menm, mwen menm, m pa moun k ap moute sou rezo sosyo preche moun levanjil, paske m toujou di chak moun gen Bondye yo, chak moun gen lavi espirityèl yo. W a debouye w ou menm lè jou a rive pou w al defann, w al defann kòz ou devan Bondye. M pa nan anmède moun. E konsa m ye, m pa nan anmède moun, m p ap anmède moun, bon, on pakèt imoral ap vin anmède moun. M pa nan anmède moun. Men lè w wè nou anmède moun, fòk moun ka mete nou sou men nou, bann pwotestan lougawou. Tout jounen n ap li vèsè nan mouda moun epi nou panse nou pi siperyè ke lòt moun. Bann lougawou, bann sadik.